prezante nou 3 atis reggaeton ki gen pwòp avyon prive yo. Men avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite kòmantè. Ou menm ki poko antre nan fanmi an, tanpri, antre nan fanmi an, se jis abòne pou ka toujou gen tout notifikasyon yo sou telefòn ou chak lè m lage yon nouvo videyo. Mwen pa gen sponsò, se ou menm k ap gade m la e ou menm ki sponsò m. Mèsi anpil pou ankourajman nou. Mwen p ap di plis ke sa, ann antre nan videyo a dirèk. Nimewo 1, Daddy Yankee. Sa ka rive se premye fwa w ap tande pale de atis sa. Se youn nan nèg yo konsidere kòm papa reggaeton pou sa l fè deja. Lemond antye gen respè pou li. Paske depi nèg sa fè yon mizik, li tou hit mondyal. Daddy Yankee gen anpil tan sou mache a. Misye se pwopriyetè yon avyon ki gen tout sa l gen bezwen lè l ap vwayaje. Se yon Gulfstream G 400 ki gen baf, ki gen televizyon, li ka tande mizik a kantite volim li vle a. Chèz anndan avyon yo gen jan pou yo ranje pou yo pran fòm kabann, si tout fwa l ta gen anvi dòmi. Anndan avyon an gen plas pou 14 pasaje, gen douch. Daddy Yankee santi l plis alèz kounye a paske l gen pwòp avyon li, menm lè yon moun ta ba l reta l ap ret tann li paske l ka deplase a nenpòt ki lè san pwoblèm. Ebyen, n ap pati ak nimewo 2 a. Osuna. Osuna se yon atis ki pa t pran tan pou l te milyonè ak talan sa Bondye ba li a. Se youn nan atis latino ki gen plis videyo ki gen dè e dè milyon vi sou YouTube. Osuna fè anpil kolabo ak anpil atis tankou Selena Gomez ak anpil lòt ankò. Fò m di nou misye gen anpil twofe, ebyen misye gen yon avyon blan. Anndan avyon an gen kote pou Osuna dòmi e sekirite Osuna gen plas yo spesyal anndan avyon an. E avyon sa gen plas pou 22 pasaje tou gen wifi, douch li tou anndan l. Osuna te fon pòs sou Instagram, li te di l te reve gen yon avyon nan vi l, men kounya l genyen l jiskaprezan li poko ka kwè. Mèsi Bondye, mèsi fanatik mwen yo ki toujou ede m. N ap pran dènye atis la. Non misye se Anuel AA. Nan moman an, si w ap pale de trap latino, ou dwe met non misye an premye, paske yo ba misye respè l kòm papa trap latino. Moun ki renmen mizik love ap plis poste sou Osuna, men moun ki renmen tande trap ap plis feel Anuel AA pou stil li, jan l abiye, ak anpil lòt bagay ankò. Anuel AA gen hit mondyal, men se trap li plis pwodui, se li l pi renmen. Men misye plis kolabore ak atis reggaeton. Misye gen anpil bijou, ebyen fò m di nou, misye gen yon Hawker Beech 800 ki rele l Chèmèt Chèmètrès, li pa dwe yon goud sou li, se yon avyon biznis e anndan avyon an gen espas nòmal e Anuel renmen avyon paske li gen tout sa l gen bezwen lè l ap vwayaje. E anndan avyon sa, Anuel renmen fè videyo pou lage sou Instagram. Ebyen, nou rive nan fen videyo a, fò m di nou gen anpil lòt atis latino ki gen avyon prive yo. Men se 3 atis sa yo m te chwazi pote pou ou paske m konnen y ap fè w plezi. Pa bliye ou menm ki gon atis ou ta renmen gen enfòmasyon de li, di m sa nan kòmantè epi m ap pote bon nouvèl pou ou. Mèsi paske w rete nan fen videyo a, anvan w ale, fè m kado yon like, kite yon kòmantè pou mwen, pataje ide pa w ansanm avè m, di m sa w wè videyo a manke, pa bliye pataje videyo a, abòne pou w ka toujou gen tout notifikasyon yo sou telefòn ou chak lè m lage yon nouvo videyo. M renmen nou anpil, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. One love.